Nan lè sa, nou salye tout Ayisyen, Ayisyèn k ap viv patou. Ayisyen k ap viv aletranje e Ayisyen k ap viv Ayiti. Se zanmi w Chamison le vrai Haïtien. Mwen vle fè yon ti pale avèk lajenès ayisyèn maten an. Paske jodi a yon 31 desanm 2021, mwen panse se yon moman de refleksyon. Lane 2021 se yon ane ki te difisil pa pou sèlman lajenès men se pou tout Ayisyen an jeneral. Se nan ane sa yo tiye prezidan nou. Yon ti gwoup moun soti aletranje rantre tiye yon prezidan trè fasil se menm jan avèk yon wazo nan bwa. Sa se yon wont nasyonal, sa montre ke Ayiti pat janm yon peyi. Pou n pa sèlman rete sou sa sèlman, se nan ane 2021 sa ke dire de vi yon jèn gason, yon jèn fi, yon Ayisyen, Ayisyèn, se 24 è de tan. Se aprè 24 è de tan pou w konnen èske l ap renouvle. Nan ane 2021 sa, nou gen dè e dè jèn Ayisyen, Ayisyèn ki mouri nan wout Meksik. Mwen menm pèsonèlman mwen pèdi marenn mwen. Marenn mwen ki mouri nan wout Meksik. Ki pral chèche lavi. Nan pakou jèn Ayisyen ki te bezwen kite Ayisyen sòti Chili, Brezil, kite pou al chèche yon lavi miyò, gen anpil ki reyisi. Men gen anpil ki echwe. Gen ki pran echèk total, se sa ki mouri yo. Men tou gen ki pran echèk, sa nou rele echèk, men petèt tou ki ka pa echèk, gen sa ki rive yo pouse yo bak ann Ayiti. Petèt yo menm yo panse s on echèk. Petèt mwen menm tou, m ka panse l s on echèk, men dèfwa tou l pa yon echèk. Paske tout tan gen vi, gen souf. Tout tan gen souf, lavi ka chanje. Petèt yo panse pou yo reyisi se te fè yon deplasman, soti de yon lye al nan yon lòt pozisyon. Men petèt plan Bondye se pa sa l ye. Jan yo te prevwa reyisit yo a, li kontrè ak reyalite. Men jenès ayisyen se yon jenès ki gen anpil fòs. Nou gen kouraj. Nou gen yon detèminasyon. Paske lè nou gen yon objektif, nou vle ale yon kote, nou prè pou n fè tout sakrifis. Wi, lajenès ayisyen an gen yon enèji ki kontrè avèk tout jèn. Nou pa pè soufri. Pou nou aprann lekòl, se prèske yon lanfè. Mwen menm pèsonèlman, mwen fè Reto filo, prèske kanpe nan sal de klas la pou m aprann. Men sa pa janm fè nou dekouraje. E nou prè pou n fè tout pou n reyisi. Jèn ki Ayiti, wi, sikolojikman, sanble gon bagay ke nou genyen, tout jèn nan tout lòt nasyon pa genyen. Nou pa distrè fasil, paske gen de bagay n ap gade ki te kapab rann nou twouble. Paske nou te ka twouve nou sitiyasyon kote tout jèn pèdi tèt yo, yo distrè de paran, de pèsonaj. Men pèp ayisyen se yon pèp Dye renmen anpil, malgre yo pran nou an otaj. Men jodi a m vle fè yon ti pale avèk nou, lajenès ayisyèn. Mwen felisite nou. Mwen apresye konpòteman nou. M santi ke nou fè yon silans Kote ke nou fè yon silans. Men m pa swete ke silans sa ke se yon silans simityè. Fòk nou reveye. Nou chwazi pa swiv politisyen abolotcho ankò. N ap swiv, n ap reflechi. Mwen swete ke aprè tout refleksyon nou fè, pou n konprann vrèman desten nou, avni nou, li pa depan de pèsonn, li pa depan de politisyen abolotcho, men li depan de nou menm. Nou anpil, gonfle fòs nou ansanm, repanse avni nou. Nou ka avanse. M konnen nou ka avanse. Nou gen konesans, nou aprann. Ilèvrè nou fè tout etid nou. Nou fin etid klasik nou. Nou fè etid siperyè jis pou nou kapab chèche yon vi miyò. Pou n kapab reponn e kòmsi ak nesesite pwòp vi nou, pou n pa rete depan de pèsonn. Men, nou kontinye ap viv difikilte. Jodi a, mwen vle pale avèk ou zanmi mwen. Ane a ou di k chanje a, pa gen anyen k chanje vrèman. Se menm reyalite yo. Ane 2022 ke nou pral kòmanse la, tout sa k te anfas ou, y ap rete menm jan. Okontrè, li ka vin pi difisil. Ane a pa chanje pou di l ap vin ak tout bagay pli fasil pou ou. Se ou menm ki dwe chanje atitid. Se ou menm ki dwe chanje fason ke ou te konn reyaji anvè tout sa w ap konfwonte. Se ou menm ki pou chanje mòd de panse ou, refleksyon ou. Men se pa moun k ap vin, pa gen anyen k ap vini pi byen ke jan sa te ye a. Petèt se nan etid ou, nan pwojè ou te genyen, ou te rete ou fè tout ane 2021 an w ap reflechi san ou pa fè aksyon. W ap tann yon moun ba w yon bakòp. Mwen vle di w sa, vi a pa konsa. Se ou menm ki pou leve kanpe epi reyaji. Petèt se nan fanmi an te gen anpil difikilte ane 2021 an. Pandansetan ou wè ane 2022 pou tout bagay pral oke. Non! Pa gen anyen k pral oke. Se aksyon pou chanje. Konpòteman pou chanje. Reyaji yon lòt fason. Paske bagay yo difisil. Lajenès ayisyèn, mwen konnen w gen kouraj. Mwen konnen w gen detèminasyon. Ou gen kapasite. Men nou bezwen yon grenn bagay, repanse yon lòt fason. Wi nou kapab paske nou anpil. Jodi a atravè rezo sosyo, nou kapab antrepran yon konba. Wi, peyi mwen, peyi pa m espesyalman se yon peyi ke jèn nan pa ka devlope. Yo kwense nou. Menm aksè ak medya jèn ta sipoze gen lan, lajenès pa genyen l. Wi m konn sa. Men atravè rezo sosyo, nou kapab, nou menm, nou fè vwa nou pase. Fè vwa nou pase nan bòn kondisyon. Plis lanmou, plis detèminasyon. Paske avèk lanmou, nou ka fè anpil bagay. Pa gen anyen nou ka fè san lanmou. Lekòl la, nou mete plis lanmou. E se si gon bagay ke yo remake depi kèlke zane. Te gon pwoblèm atravè lekòl yo, sitou nan kapital peyi a, kote lise pral gouma lise. Donk, m santi sa pa fèt ankò. Lajenès ayisyèn, plis lanmou, plis detèminasyon, Ayiti p ap peri. Ayiti p ap peri se ou menm. Ayiti p ap peri, sa ka chanje ak kiyès se a ou menm. Malgre yo kwense nou, yo ban nou tout sòt de presyon. Jounen jodi a gen yon pwoblèm ensekirite ki vrèman atwòs. Konbyen nèg ki kenbe peyi a? Konbyen gang ki genyen? Konbyen mil yo ye? Di m èske w gon 5000 gang? Di m konbyen mil polisye Ayiti genyen? Di m konbyen mil otorite nèg k ap fè gwo bri ki gen tout kapasite estrateji? Jodi a m vle di nou, se kesyon ensekirite a, sa se yon planifikasyon li ye, se pa anyen kòm de reyalite. Ti gwoup ke nou rele gang nan, li pa anpil. Yo gen gwo zam vre, men gwo zam sa yo kote yo soti? Tout sa yo ka ede nou konprann sa nou wè a, se yo k fè l pou pèmèt nou menm lajenès ki gen kapasite, ki ka reflechi, pou n pa janm panse vè yon chanjman pou peyi nou, pou n toujou pè si n pale n ka mouri. Men jodi a m vle di nou yon bagay, moun ki mouri se moun ki t ap viv. Moun ki pè mouri se moun ki t ap viv. M pa vle di w p ap viv. Men m vle di w pa pè mouri. Mouri jodi, mouri demen, se menm mouri. Men pridan. Met granmoun sou ou. Ayiti ka chanje. Ak ou menm. Kouraj. Pa dekouraje. Sispann di w pa kapab. Ou kapab. Depi w refleksyon w ka touche sa m wè la a an tèm de pwojè, an tèm dobjektif, ou ka rive sa. Tout sa k moute nan lespri w, ou ka sa. Il sifi ke w pran desizyon w pou sa. Paske refleksyon w p ap ale odela de ou menm. Sa k vin nan espri w di w pa kapab la, li enposib la, sispann repete mo sa, m pa kapab. Mwen swete w gen yon sèl grenn mo, mwen pral eseye. Pandan w eseye premye fwa sa pa mache, gon lòt manyè w pral eseye sa ap mache. Sa w fè tout tan w pa t kapab konkeri ane 2021 an, ane 2022 w kapab w ap konkeri l. Paske moun ki sa yo pa diferan de ou menm. M konnen w gen detèminasyon, m konnen w gen kapasite. Panse ak sa w ye a. Panse ak sa w vle ye a. Kòmanse kòmanse fè yon chanjman. Mèsi, nou swete chak zanmi, frè nou, sè nou, yon bòn ane 2022. Donk, ane a, se nou menm, sa depan de nou menm. Se nou menm ki pou fè ane 2022 a vin yon bòn ane ou yon movèz. Mwen p ap janm di nou movèz ane 2022. M ap toujou di bòn, men pou li bòn, pou li movèz, sa depan de aksyon nou. Sa depan de atitid ou, sa depan de chanjman ou chwazi fè nan nouvèl ane sa. Sa depan de fason ou pral chwazi reyaji anfas sa ki ou pral rankontre e anfas sa ou deja ap sibi nan moman. Se zanmi w Charlison, le vrai Haïtien. Mwen konnen w kapab lajenès. Mwen konnen w kapab pèp ayisyen tout antyè. Men lè a rive pou nou kòmanse chanje mantalite. Lè a rive pou nou chwazi gen yon lanmou youn pou lòt. Lè a rive pou nou konbat advèsè komen ke nou genyen an, ki se lamizè, ki se pwoblèm k ap ravaje tout Ayisyen. Pou nou konbat li, yon sèl mwayen, lanmou youn pou lòt. Avèk lanmou youn pou lòt, m ap santi m pa byen lè m ap manje ou p ap manje. Avèk lanmou youn pou lòt, m ap santi m gen pwoblèm lè m tande yo kidnape timoun pa w la. Avèk lanmou sa a, m panse n ka mare ansanm epi pou n pèmèt gen yon respè pou tout Ayisyen ki aletranje. Je vous aime. Je vous aime. Yon konba ret yon konba, rete avèk Dye.